Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? Kòman bagay yo ye pou nou? Yon vi pou Jezi bay lavi, yon vi pou Jezi bay repo, yon vi pou Jezi bay lajwa. E se sou mo sa m ap ankouraje nou. Fè Bondye konfyans, mes amours. Fè Bondye konfyans, paske Bondye ki te la yè a, se li menm ki toujou la jodi. E se li k ap la demen si Dye ve. Jiskaske li fin fè tan li gen pou l fè an pou tout bagay pran fen yo. Nou konnen kisa ki gen pou vini apre. Nou konnen anlèvman legliz, e nou konnen rèy lan. Apre sa, nou konnen tout bagay ki gen pou fèt yo, batay Amagedon, nou konn tout bagay yo. Tout sa ki gen pou pase yo, se menm Jezi an k ap la, se menm Dye an k ap la. Menm Dye pèp Izrayèl lan, se li menm k ap la. Dye ki kreye nou an, se li menm k ap la. Dye Moyiz la, Dye Jakòb la, Dye Izarak la, Dye mwen menm nan. Dye m nan, Dye w la tou. Se li menm ki ap toujou la. Fè l konfyans. Lè w ap viv pou Bondye, se vre e difikilte ap vin sou ou tou. Se vre pwoblèm yo ap vin sou ou tou. Men depi Jezi la, tout bagay sifi. Depi Jezi la, tout bagay oke. Depi Jezi la, l ap mete fòs li nan feblès ou yo. Depi Jezi la, w ap gen yon doub onksyon. Depi Jezi la, ou pa ka fayi. Paske li fò. Li fò nan konba yo. Li abitye goumen. Li konn goumen. E l ap toujou konn goumen. L ap toujou la. Li te fè nou pwomès. Li p ap janm lage nou. Li p ap janm lage nou. Menm jan Jezi te bezwen kòb li te voye a pran nan bouch pwason an pou l te peye. Se pwovizyon k poko rive lakay ou. Se livrezon k poko fèt. Dye gentan fè pwovizyon pou ou. Li poko fè livrezon. M pa konn si w konprann. Paske nou menm, mwen menm lè m al achte, m fin achte, m fin fè tout bagay, epi m lèse yo nan makèt lan pou yo fè livrezon an pou mwen. Se menm bagay la. Dye gentan fè tout bagay pou ou. Se livrezon an. Livrezon nan wout. Sa w ye a, Dye pa bliye w. Depi l la, pa ka gen tristès nèt ale. Pa ka gen pwoblèm nèt ale. Paske li se solisyon tout pwoblèm. Li se solisyon tout pwoblèm. Fè Bondye konfyans. Paske li la. Li avèk ou. Li ap gade w. Li li kè w. Li li panse w. Li konn tout sa k ap travèse w. Li konn tout sa k ap travèse w. Sèlman mete l okouran. Envite l ladan yo. Remèt li yo. Epi tou, konn sa m renmen nan Bondye yo, li tèlman se yon Dye de konpasyon, dèfwa nou pa evite l non. Nou pa evite li sèlman, li antre. Paske li konnen se pou li nou ye. Li antre pou l fè entèvansyon. Nou yon Dye nou genyen. Èske l pa merite pou nou di l mèsi, malgre jan sa ye? Paske gen bagay Dye fè pou ou, sa li fè ou wè yo, sa li fè ou pa wè yo, plis ke sa ke li fè ou wè yo. Paske ou pa konn konbyen fwa Dye epanye w, ou pa konn konbyen fwa te gen yon bagay ki t ap tann ou, e Dye di w, no, ou pa ka sipòte sa. Fann la pito, lèse m al pran l pou ou. Alelouya. Mèsi, Seyè. Mèsi pou tout bagay, Pè Sen. Mwen ankouraje w fè Dye konfyans. Fè Dye konfyans, cheri m yo. Li kapab. L ap toujou kapab. Apre sa, w ap chante, Wi, li fè l. Bondye fè l. W ap di li fè l pou ou, sa yo pa t panse a, sa yo pa t menm, yo pa t menm imajine l. Li fè l. Nou, Bondye, m renmen nou. Rete sou pwoteksyon Bondye.